Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Betsaïda Louis-Marc, pou menm k ap gade m pou la premyè fwa, m ap di w byenveni. E ou menm ki te la deja, m ap di w yon gran mèsi pou sipò w. Avan m antre nan videyo a, m ap di nou yon gran eskiz paske nou wè nou pa tande m. Se koz m ap kite vil mwen ye a, mwen gen kèk ti demach m ap fè ansanm avèk manman m, mwen pa vrèman gen tan pou m rikòde. Epi tou, m ap antre nan sezon fredi. Brezil vrèman fè frèt aktyèlman la, kò m te yon ti jan pa bon, m gen fyèv. Tout bagay sa yo an ki fè mwen pa t poste pou nou, mes amours, na eskize mwen, silvouplè. Aprè sa, m ap di nou pa bliye abòne, peze ti klòch lan pou ka premye moun ki gade videyo m yo, kòmante, like, pataje videyo a, envite tout moun, zanmi w, fanmi w, vin gade chanèl mwen an, silvouplè. M ap vrèman apresye sa. Jodi a, videyo m pote pou nou an, mes chéris, se yon vlog. Mwen pral chèche rezidans mwen, ou konnen m ap kite vil sa, tankou m di nou an, m ap kite vil sa, m pral nan lòt vil. M te vle tou ale ansanm avèk rezidans mwen paske yo di m ke nan zòn kote mwen prale an, si toutfwa tout papye w pa an règ, w ap difisil pou jwenn travay. N ap eskize mwen pou bwi an, paske mwen tou pre lari, ok. M te vle fè intro a paske nyès mwen pede fè twòp bri anndan. Ti pitit sè m nan e lakay yo m ye la. Ok mes amours, nou pral chèche rezidans lan ansanm avè m. M di jodi a la fòk mwen fè yon ti videyo pou nou paske nou gen lontan nou pa tande m. Oh, m t ap bliye di nou sa. Silvouplè, al follow mwen sou Instagram. Al follow mwen sou Instagram. Non an se Bèbèt B Louis-Mar. Al follow mwen sou, al abòne ansanm avè mwen sou TikTok. Yon lòt bis ankò k ap pase. N ap eskize mwen, mes chéris. M konnen nou renmen m anpil. Ok. Al abòne ansanm avè mwen sou TikTok ki se Bèbèt B Louis-Mar, Facebook Bèbèt B Louis-Mar. Silvouplè, se la n ap wè lè m lage ti foto, tout sa m regle, n ap jwenn yo sou Instagram. Ok, mes chéris. Aprè sa, al abòne ansanm avèk Yayou Rey, al abòne ansanm avèk Fritzline Charles, ki se nouvo sè mwen. Mwen love sè m nan anpil anpil, m renmen fason li. M gen pou m fè yon lòt videyo sou sa. Videyo ap vini. Aprè sa, m gen yon lòt vlog m ap fè pou nou. Se pandan ke mwen prale Santa Catarina, m ap montre nou tout pakou an, ki valè tan m pran nan bis, tout bagay sa yo. Ok, rete branche, ret swiv videyo an pou nou ka wè. N a di m si nou kontan wè m. Kite yon kòmantè pou mwen, mes chéris. M pa vle pale anpil pou videyo a pa twò long. Ok. Aprè sa, gen yon moun ki te di mwen, ki te ekri m sou Instagram, poukisa mwen pa janm moutre tout kò m nan yon videyo. Ok. Ban mwen. Si m met telefòn nan la. Oh, m parèt tout nwa. Ok, guys. Men mwen, men jan m ye. Nou ka pa vrèman wè m. Paske se nan men m kenbe telefòn nan, mezanmi. M fè anpil bri nan videyo an jodi a, nou wè, guys. Kay sè m nan tou pre lari. Se la m pral pran bis tou. Gon pa la devan la, se la m pral pran bis pou m monte. M ap mete yon foto m pou nou, pou nou ka wè kòman mwen abiye. Ret swiv videyo a. Jodi a m fè ti makeup mwen yon ti jan diferan. Trè diferan. N a di m kijan sa ye. Si nou vle m tou fè yon videyo kòman m konn fè makeup, kòman m fè makeup mwen. Fè m konnen si nou wè l bèl. Fè m konnen, nou konnen m vrèman sansib pou kòmantè yo. Oh! Yon lòt bagay ankò, mes amours. M konnen videyo a ap yon ti jan long, men nou pa wè m lontan, m pa kwè n ap twò fache pou sa. Lòt sa m t ap bliye di nou, eskize m ankò paske videyo m te lage, dènyè videyo m te lage an, li pa t. pran kòmantè, kòmsi l pa t bay moun espas pou fè kòmantè. Mwen pa konn sa k rive, m pa konn kisa pandan m ap poste videyo a, kisa k bagay ki fè l konsa. Ou menm, si toutfwa w konnen sa ki ka koz sa, silvouplè, pa neglije ekri m sou bab sa yo, fò m retire yo. Ekri m sou Instagram silvouplè pou sa pa rive m ankò. M ap kontan anpil. Eskize m anpil, nou konnen m toujou ap mande pou kòmantè yo. M vrèman renmen kòmantè yo. Se pa fòt mwen, m pa konn sa k pase ki fè kòmantè yo pa ka fèt, mes chéris. Na eskize m silvouplè, e si toutfwa w konnen tou, w a fè m konnen pou sa pa rive m ankò, mes amours. Ok, na wè talè. Ok guys, kounya nou prale. M ap chita devan. M ap chita devan pou m ka vlog. Nou la wi. Nou fini, nou fini, guys, nou fini. M ap soti pou m ka montre nou tout. Wi. Policial Federal. Nou wè kòman li vrèman bèl. Oh. M ap vrèman sonje vil mwen an. Hey, men drapo yo. Men lakou a. Èske nou vrèman wè l? Tout bagay. Kounye a mwen pral tounen lakay mwen. Men rezidans lan. Timoun tèlman vrèman lèd. Oh! Nou wè tout bagay guys. Nou t anvi wè m. Mwen fè nou wè m jodi a. M vrèman fè nou wè m. Konprann? Ok. Ok guys, se la m ap mete fen nan videyo a. Kounye a m rive lakay mwen. M rive lakay mwen. M swete ke nou te enjoy ti videyo a, nou te renmen l. Pa bliye kòmante, pataje, abòne, silvouplè. Epi tou, envite zanmi w, fanmi w vin abòne. M rive lakay mwen la, guys, m tèlman grangou, m jwenn manman m kite yon ti manje pou mwen. Nou kapab wè l. M pral manje. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo ankò.